Zanmi entènot, yon gwo salitasyon espesyal pou nou tout. Ou menm ki pral gade videyo sa, pa bliye se Kòl Enfo ki antre lakay ou. Si w potko abòne ak chanèl la, pwofite fè sa, paske se sèl mwayen ou ka ankouraje nou ak travay la. Ebyen zanmi m, jodi a nan videyo sa nou vin moutre w ki travay bandi ap fè an Ayiti. Nèg sa yo fenk kidnape yon pakèt moun e yo deside pran moun sa yo al sere yo yon kote y ap fè videyo yo. Y ap moutre di pèp ayisyen di y ap bay bwa kale, se yo menm k ap bay bwa kale. Ebyen zanmi m, pran san w pran tan w pou w al gade ti videyo sa avè m. Wè mesye, wè. Leta di l ap bay bwa kale. Pèp la di l ap bay bwa kale. Bon, si m ta di m ap bay leta bwa kale, a pèp sa, yon mas pèp? Yon mas pèp ki nan men m la? Bon, si m ta di m ap bay bwa kale mwen menm. M ta tchwe tout lage nan mitan lari a pou leta. Hein? Pandan yo di y ap bay bwa kale, si m ta pran tout pèp sa yo m tchwe yo lage nan lari a. Ki travay m bay leta la? A tout fanmi moun sa yo. M rele Jerryson Galite. Ou patnè ki rele Jerryson Galite? Kote w sot la ou menm? M se tou. Jerryson Galite ou konnen l? Jerryson. Bon mesye si n tiye m nan abi n ap fè. Kon rive JMI nou rive, se nan komisarya n ap mete m, lè rive avèk, hein? Madan Raoul. L ap vann bò plas la. Li manman l rele madan Raoul. L ap vann bò plas la, diri. Api ou pa Jeremi? M gen moun ki rekonèt mwen tankou chofè taksi rekonèt mwen si m jwenn m. Kòman rekonèt la? Bòs men, ou gen moun Okay? Si m vle tiye m tou mèt. Èske w gen moun Okay? M gen moun Bomon, m gen moun Bomon. Sa w sot fè Okay? M gen matant mwen Bomon. Kisa w sot fè Okay? Sa w sot fè Okay baz? Sa w sot fè Okay? On nèg ki mennen m tiye. Kot nèg la? Kot nèg ou avè l la? Kot nèg la? Bòs men gade. Kote nèg la? Kot telefòn misye? Men mennen m nan. Bòs men, ban m bon. Mennen misye nan ti pòs la. Mennen m nan ti pòs la. Men mennen m ti pòs la, mande fè veki a. M pa vòlè mesye. M pa vòlè. Gade m malad nan zòrèy. M malad nan zòrèy. Ou pa gen dwa pa gen pyès menn. W ap fè wout lwen sa. Sa w di a m konnen l wi. Men m pa vòlè. M pa vòlè. Kote nèg ki mennen w lan? On nèg ki mennen l, misye pa gen pyès, pa gen anyen. Mesye, si se vre, m bas men, si se vòlè. Nèg ki mennen w, sa l ye pou ou? Nèg ki mennen w lan. Sa w pral fè avè l Okay? Sa w pral fè misye Okay? Li di m li gen elektrisite pou m al ede l fè. Men m te nan yon garaj, li di m pou m al ede l fè. Depi m rive nan dwat. Ban m de non ti jèn ou konnen dèyè teren ka konnen. Non, si w ap ban m kou nou mèt. Yo, men misye ap pale avè w menn, misye ap pale avè w. Oki, Oki, Ejèn. Oki, Ejèn. M konnen Ejèn dèyè. Ejèn dèyè teren frè. Oki a kiyès li ye? Oki a pitit madan Raoul. Ejèn se pitit, se frè DG a. M konn moun, mesye m rekonèt. Nou pa di m pa. Misye pale avè m, poko ban m kou. Kouche. Misye pa bay verite, sa sa ye? Ban m pale avè w. Ban m pale, vini, vini, pale avè w. Ou pa mete sou. Tande, ban m pale. Ou pa mete sou, ou pa gen, ou pa di. Tande, ban m pale. M sonje, m sonje non. M sonje non kòmandan. Men pa bal m pran. Sa l ye? Sa l ye? Ban m bo. A vle di, lè garaj la te sou teren an, pa bò anndan an. Yo te fè yon goumen, yo te retire l. Yo te ap retire l, kounya Dyèl te vin leve mèt moun ki te responsab garaj la. Li pa t pale a mèt li, kounya la yo vin retire l, nan retire l, goumen an mete pye, kout bagay ap tire, kout wòch. Sa pa yon kout wòch monchè. E pa wòch non m di. Sa pa yon kout wòch monchè. Kisa l ye? Katouch. Sa e bagay li. E bò zòrèy li a ki Sa e kò pouse li, e koupe, e koupe. Sa ou ba yo pran la menm ki fò. A e kò pouse li. Sa ou ba pran la menm ki fò pouse la menm. Sa fè wout lwen la gen pyès. Misye pa gen telefòn, li pa gen yon referans nan zòn kote l soti a. Ki mennen w nan zanmi w li ye? Non, nan garaj dèyè te kako li a. Kiyès bòs ki ap travay nan garaj la? Oma. Li nan kafou, depi w parèt w avè l. Moun ki mennen w lan èske zanmi w li ye? Li konn vin nan garaj la, e mwen ki konn travay pou li. Sa w te gen nan zòrèy sa a? Ki jan w fè la? Ki jan w fè la? E pa la m ye. Ki jan w fè la? Ki jan w fè kote w ye a? Sa k fè m la? Ban m bo. Ban m bo. Ki jan w fè kote w ye a? Sa bag sa yo di menm? Yo pa anyen. Yo pa anyen? E a mwen m achte. A ou t ap al Jeremi a pye la? Nan ki zòn ou ye la kounya? Nan konbyen jou ou t ap rive? M t ap mande woulib sou wout la. Ou se yon nèg ki gen chans anpil monchè, si w ap jwenn woulib. Vòlò yo oubyen bandi? M pa anyen chèf. E bay ki bò zòrèy ou a? E bal sa? Bal m ban m. M ap toujou gen pwoblèm avè m a sa. Kès se katouch sa k dèyè zòrèy ou a? E pa katouch m ban. M ap toujou gen pwoblèm avè m. M ap gen pwoblèm avè m. E nan goumen m ye m pran. Pou sa, dèyè zòrèy ou pran sa konsa la? E apre 7 jou m konn. A se dèyè do yo fout ou katouch sa a oubyen? Bòs men. E apre 7 jou. An nou ale nan divès operasyon arestasyon lapolis fè. Gen yon jèn gason la, lapolis poze lapat sou li. Misye konn abitye fè tatouaj pou nèg Izo yo, fanm ak gason ki nan baz Izo avèk baz Gran Ravin. Se sa li espesyalize l. Lapolis poze lapat sou li lakay li nan avni N. E gen yon lòt ankò lapolis poze lapat se li t al kache Leyogàn depi mwad fevriye lapolis arete l. Nou pral ba ou enfòmasyon sou sa byen rapid zanmi oditè pou n kapab avanse avèk enfòmasyon yo nan jounal Mega Maten. Nou prale avèk Brutus Gallardo lapolis arete. Lapolis arete misye espesyalize l nan fè tatou pou fanm ak gason e li gen akwentans li avèk gang avèk gang Vilaj de Dye, li gen akwentans li tou avèk gang Gran Ravin nan. Kèlkeswa fanm oubyen gason ki nan gang sa yo ki bezwen fè tatou, Brutus Gallardo li la. Brutus Gallardo lapolis arete l lakay li nan avni N. Lè se la lapolis poze lapat sou li. Li fèt nan ane 2000. Li fèt nan ane 2000. Kidonk ane 2000 a ane 2023 ou wè ki laj ke l genyen. Apre sa gen yon lòt moun lapolis poze lapat sou li, se nan zòn Leyogàn. Jan nou di w lan gen Brutus Gallardo, manm enpòtan band Izo ak Ti Lapli, respektivman ki se chèf gang Vilaj ak Gran Ravin, epi gen Christian Saint-Fleur, manm gang ki de ki gen ki pote non Chèf Pa Gen Tò, epi alye plizyè lòt gwoup ame nan kapital lan, lapolis entèpele yo 2 me a pou divès chèf dakizasyon, daprè sa enstitisyon an konfime sou paj li. Gallardo fèt 12 dawout 2000, prezime malfra sa spesyalize l nan fè tatou pou sou po fanm ak gason ki nan gang ame yo. Men lapolis poze lapat sou li, li jwenn arestasyon lakay li nan avni N pwolonje, zòn Baryè Ajou, Pako. Kanta pou Christian Saint-Fleur, li akize asosyasyon malfektè, prezime otè zak banditism, lapolis poze lapat sou li pandan l t ap soti Leyogàn kote l te abite depi mwa fevriye, toujou sa n kapab li sou paj ofisyèl enstitisyon an. Pou kounya la, Christian an gadavi nan lide pou kapab reponn ak akizasyon ki poze sou do l yo. Nou ap bay lòt enfòmasyon, se sa ki rive yè swa. Nou te gentan bay yon premye eleman enfòmasyon, e anpil moun ki mouri nan Fò Jak. Nou konnen dènye tan sa yo, se tanzantan, tanzantan, gang kraze baryè ap atake Fò Jak, ap atake Fèmat. E sa ki fè, malgre malgre lapolis ki nan kad operasyon li te fè Laboul 12, selon enfòmasyon Mackendy Belizaire ba nou yè maten, li di tanzantan aktivite yo ap reprann zòn Laboul 12, sa ki diferan avèk Fò Jak, avèk Fèmat, piske mesye dam kraze baryè yo tanzantan yo vin bay abitan nan lokalite sa yo yon ti serenad. Yè 3 me an, Nèg gang kraze baryè a ki gen nan tèt li Vitelòm asasinen plizyè moun nan lokalite sa ki sitiye pa twò lwen Fermat. Yo poze zak sa pou revandike kòm yon repons ak mouvman Bwa Kale a ki ap fèt.